kiyès misye ye? Yes. Se son Pop Smoke, Haitian Pop Smoke. Wi, ou di sa, wi. Ah, monchè. Yeah, e klè. Nèg yo t ap pale de Pop Smoke. Tout Ayisyen k ap viv Ou wè bourik de Latalay? Ou wè bourik de Latalay? San m pa fè akademi. Wi. Se on pwofesyonèl nan tire. Annik fizi on patizan m. Mwen konn mache ap vire. Ey, mwen konn kisa m fè nan pakou m. Konn mache ap baka an djadja konn. Bourik de Latalay. Rapè prefere m, cheri. Yo, yo, non, rapè prefere m. Misye pa moute non. Li pral moute talè la, men ni. Men ni, men ni, men ni. Men ni, men ni. San m pa fè akademi, se on pwofesyonèl nan tire. Annik fizi on patizan m. Ou wè kot masak an vire. Enben w konn kisa m fè nan pakou? Konn mache ap baka an djadja kou. Konn manje bebe, konn manje bebe e mwen m pa nan langèt. Salut timoun. Ebyen papa di la leson di kiyès misye ye. Yes. Se son Pop Smoke, Haitian Pop Smoke. Wi, ou di sa, wi. Ah, monchè. Yeah, e klè. Nèg yo t ap pale de Pop Smoke. Tout Ayisyen k ap viv Ou wè bourik de Latalay? Ou wè bourik de Latalay? San m pa fè akademi. Wi. Se on pwofesyonèl nan tire. Annik fizi on patizan m. Mwen konn mache ap vire. Ey, mwen konn kisa m fè nan pakou m. Konn mache ap baka an djadja konn. Bourik de Latalay. Rapè prefere m, cheri. Yo, yo, non, rapè prefere m. Misye pa moute non. Li pral moute talè la, men ni. Men ni, men ni, men ni. Men ni, men ni. San m pa fè akademi, se on pwofesyonèl nan tire. Annik fizi on patizan m. Ou wè kot masak an vire. Enben w konn kisa m fè nan pakou? Konn mache ap baka an djadja kou. Konn manje bebe, konn manje bebe e mwen m pa nan langèt. Salut timoun. Ebyen papa di la leson. Alèz. Pran ekran tonton. Yeah, ou wè. Pran ekran. Lakou a sa nou renmen nou. Depi atè nou rive nou pa bal. Ok, ok, ok. Jiji 445. On the block. Bourik de Latalay. Nou konn al nan gè nou pa jwenn advèsè. Tèlman n nève n rale n pete sou tèt nou. Nèg yo ap achte ab de Nwèl, n ap rache kadav pou n fè bouyon pou fèt nou. Gri gri. Alèz. Rachèt yo la. Tande, tande kòman de. Bang, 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 bang. Jan devan dèyè. Bon, li devan dèyè menm. Paske ou nan on milye kote ke, m p ap ba w manti, se pa talan vrèman ki pase an Ayiti. Se pa talan k prime. Se pa talan k prime an Ayiti. Ann di ke Blaze One se on gwo bout rapè, Blaze One pa ta sipoze, yo, ke w vle l ou pa, lè yon pwomotè ap rele pou yon pwogram, se Mechans-T y ap pran. Se pa pa le fèt ke m di Blaze One pi fò pase m non, men stil rap m ap fè a, konpare l a pa Blaze One nan. Non, men ou gen dwa admèt ke. So se Blaze One li ye, men se pa, men menm se paske m entèlijan ki fè stil rap m ap fè a, m konnen se li k ap mache. Sa vle di ke ou pi komèsyal ke li, ke Blaze One. Bon, m chwazi pi komèsyal ke li. E kisa w panse ki fè w pi komèsyal ke li? Paske lè m fè yon mizik li katchi, l mache. So m oblije desann nan nivo talan pa m. Men Blaze One gen bèl mizik. Non men Blaze One gen talan deja. So eseye konprann. Ou imajine w m ap ekri mizik nou wè w la, se pa talan m ditou. So konesan mwen menm m p ap janm ekri yon mizik konsa. E kòmsi m ap ekri yon mizik, m santi talan m ap desann, men se li m oblije fè pou l mache. So m fè l. Kòman w oblije fè l pou l mache? Lè w di talan w ap desann, kisa sa vle di? Paske. Ou oblije mete w nan nivo ke sa piblik la mande an? Sa piblik la mande an, m desann nan nivo a, that's it. Ki nivo daprè w ke piblik aktyèl la mande? So, ok, ok, ban m di w, ou imajine w m fè yon mizik, tèl bagay nou wè w fè. Li vrèman pa okenn sans. Men se li k mache. Èske w konprann? Mikaben nou wè w.